Se pa yon baz ki rele Ti Ati a, k ap fonksyone, ki t ap fonksyone lontan. Baz la gen anpil moun ladan l. Poukisa n te touye Jean Claude? Bon, jiskaprezan, moun ki annafè avèk Jean Claude la, m pa t annafè avèk Jean Claude. Mwen konnen mwen pa t touye Jean Claude. Ou konn rezon an? Mwen konn rezon an, Grégory konn rezon an. Pou ki rezon? Pou yon afè fanm, Edna, lan Jòb. Men pou le moman, e mwen pote tout chay yo, tout moun ki mouri lan Sid, yo di se mwen ki touye yo, akoz yo ap itilize m. Yo ban m zam ke mwen pa t posede, ke m pa t achte zam. Yo ba lòt nèg yo zam tou, ki lan menm kò ansanm avè m ki te la anvan. Kiyès ki te touye Jean Claude? Kiyès ki touye Jean Claude? Kiyès ki touye Jean Claude? On patnè Pòtoprens, on patnè Jòg, l abite Pòtoprens. Kòman l rele? Edna, Edna, m bliye non misye, m te bay non misye la, m te bay non misye. Bon, talè, devan polis yo di a, tout sot di ou menm avèk on lòt moun, wi, ki touye Jean Claude. Kounye a, ou sanble ap depale kounye a. Non, m pa depale non, m di se mwen ak Grégory, paske nou konn konbinezon an. Mwen di mwen ak Grégory paske m konn konbinezon. Men pa mwen ki tire la menm. Kisa w fè pou viv? Men zam ki nan men m nan ki tire l. Kisa w fè pou viv? Kisa w fè pou viv? M fè mekanik. Epi m ap vòlè avèk nèg sa yo ki yo menm yo poze sòl. Ki nèg sa yo? Grégory, Rigal, James chak lè m vòlè lajan, m separe lajan ref 50-50 ansanm avèk nèg yo. Gen madanm ou gen pitit? 50-50 avèk. Gen madanm ou gen pitit? Hein? M gen madanm, m gen pitit. Konbyen pitit ou gen? M gen 3 pitit. Lè w vòlè, ou brake moun yo, ou pa tiye yo? Non. Lè tout moun vòlè m fè gwo kòb yo, yo la y ap vin sèvi m pliye. Kòb sa yo, Grégory, Rigal, James, m separe kòb sa ansanm avèk baz la, Lainel, tout nèt. Kounya mwen vle yo, kounya yo fè yon lapè pèpè avèk komisè Richemond, men Grégory la l abiye, kòm mwen anndan la, kòm yon detni ki arete m, Pòtoprens, ke pou yon dosye, dosye a gen 150 mil dola ladan l, y ap dèyè kouvri, y ap dèyè pilonnen m, moun sa yo y ap mete an valè, epi y ap mete m kòm Ti Ati, kòm bandi. Ti Ati pa sèl bandi nan Sid, gen plizyè bandi nan Sid. Ti Ati a yon òganizasyon l ye. Bandi. Jodi a ou nan men lajistis. M nan men lajistis. Lajistis ap chèche w depi lontan. Wi. Kisa w atann? Bon, kisa m atann? M at prizon. Lan lè komisè Richemond t ap chache m, li t ap chache m pou l te tiye m avèk menm rezo ki te konn ap vòlè ansanm avè m yo. Chak lè komisè Richemond ap vin chache m, mwen konnen. Poukisa w pa t janm rann tèt ou? Bon, se pa yon bagay ki te fasil pou m te rann tèt mwen. Menm si m te rann tèt mwen, komisè Richemond pa t konprann sa ki t ap fèt la, m t ap pran bal. M t ap pran bal. Ou pa rete kwè ou pral pase tout vi w nan prizon, Ti Ati? Bon, mwen pa gen pwoblèm pou m pase tout vi m nan prizon akoz mwen konnen mwen konplis avèk lòt tout frè m yo. M pa gen pwoblèm pou m pase tout vi m nan prizon. Frè m Gregory Rigal, ke si pa gen sitirè, pa gen vòlè, mwen pa gen pwoblèm pou m pase tout vi m nan prizon. Mèsi. Se yon satisfaksyon total pou lapolis e lajistis answit, paske nou gen plis ke 2 zan depi ke n ap pouchase gang sa a, prezime gang nan ki se Nelson Mandela, alyas Ti Ati. Nou nan biwo DDS la la jodi a, donk nou t ap poze kèk kesyon. Kòm nou tande, misye konfime ke se li ki te tiye Jean Claude. Jean Claude se ansyen sekirite senatè Jean Marie Salomon. E li konfime ke kòman Ti Bernard ke nou te arete 3 Gogo ki te tiye yon patnè taksi. Donk tout, prèske tout krim ki fèt nan zòn Tòbèk, se jeneral sa ki fè l. E misye vyole fanm, li fè tout bagay. Misye vòlè moto, vòlò telefòn. E depi misye parèt la, le 15 jen li te parèt Tòbèk, moun fèmen pòt kay yo depi 6 è di swa. Tèlman jeneral sa makawon. Donk, ou konnen w ap gen yon jou kanmenm ki p ap pou ou. Donk, misye pwosede arestasyon li e di kote de Pòtoprens, e Pòtay Leyogàn. E m panse ke, kòm mwen di l deja, se yon gwo kou, gwo kout filè li ye, paske nou t ap chache l lontan. Se youn nan gang ki gen non pou te rete bò isit. Aprè tout sa ke nou te gentan mete anba kòd, jodi a la, se misye ki anba kòd. Misye pale la, misye bay anpil pawòl la, bon, pou mwen, misye ap chèche defann tèt li, men mwayennan. M panse ke nou kapab wè verite a, lapolis, SDPJ, tout la kapab wè kòman misye ap manti nan jan de deklarasyon l yo. M panse ke gen bagay li di ki vrè, gen bagay misye ki di ki pa gen anyen pou wè laverite. Men èske e sèl li ki te konn opere? Wi, misye di w Ti a Ti a se yon asosyasyon li ye. Donk yo ba l pot non an, men se yon asosyasyon menm jan w tande 400 mawozo. Donk jodi a la misye fè konnen l konsa. Men pandan misye ap denonse yon ekip moun e ki te nan Bwa Landri, fò m di w misye se Bwa Landri li leve, li leve avèk tout mesye sa yo l t ap site la yo. Se zanmi l yo ye, yo leve timoun avè l, majistra a yo leve avè l, se timoun misye yo te ye, li t ap travay nan. se kòman yo rele ankò? Nan Rekonfò. Donk se nan zòn nan l leve. Level misye te vin pran kounye a la fè ke gen yon seri de moun ki kite l, ki kite li. Donk misye men Grégory la, misye bay Grégory bal e bò kou lè sa a, e tout dènyèman la. Donk jodi a m panse ke kòm mwen di w deja, se yon satisfaksyon pou lapolis, se yon satisfaksyon pou lajistis paske nèg sa a tèlman fè n mache, nou tèlman mache dèyè l, kouri dèyè l e jodi a misye nan men lajistis, nan men lapolis. Èske popilasyon ka rete tèt frèt, donk moun ki viktim de prezime bandi sa ap jwenn jistis? Bon, m espere ke tout moun ki viktim de gang Ti a Ti a pou yo pote plent nan pakè Okay, e nan lajistis, paske misye deja gen dosye lajistis deja k ap tann li. Dosye Jean Claude la se yon dosye k ap fè chimen paske gen plizyè moun ki arete. Donk se yon n ap nèg voye l kabinè denstriksyon paske gen dosye yo deja ap tann li. Donk nou bezwen de plent adisyonèl kab tout moun ki te viktim de misye pou yo mete plis chaj sou misye pou l ka pa ka sòti. Donk kòm misye gen yon mòd li ye, li pran pòz li malad pou l sove nan prizon. Donk deja, donk se yon nèg pou t al nan prizon chèn nan pye, chèn nan men, de fason aske pou misye pa sove rapidman. Pou ke misye al jije. Kijan nou te fè pran li CG? Ki bò yo pran li? Donk yo pran misye Pòtay Leyogàn, se lapolis ki te pran l, paske misye se yon nèg ki chaje boul nan grenn li. Donk se apati de boul nan grenn li yo wè ki se yon nèg ki te fè prizon deja, e yo fè kòdinasyon avèk nou, yo idantifye misye ke se Ti Ati, donk lè sa yo wè ke se. Gon zafè 150 mil dola k ap pale wi, yo te vini ak lajan? Misye pa, bon, pa reponn kesyon sa yo, paske bagay misye ap, si pa reponn bagay bandi a, ap eseye jistifye tèt li pa rapò a arestasyon ke yo fè sou li. La li gen plizyè plent deja, gen plizyè chaj sou li deja, ap chache jistifye tèt li pou l kapab rete toujou la. Ou gen yon mesaj pou lòt ti prezime bandi yo? Bon, lapolis avèk lajistis deja kòm lòm ap travay pou trake tout malfèktè, tout bandi k ap vin konnen yo vin taye banda yo nan emisyon. Misye te la, li te sove. Li te ale, li fè plizyè 8, 9 mwa deyò. Rantre l rantre, donk lapolis, lajistis file dèyè l. File dèyè l, li pa ka rete, l oblije ale, sa k fè yo pran l. Men pa garanti w si n te pran misye. Wè misye sen la, bon, misye sen. Sen la, trè sen. Ou konprann? Sa vle di kisa? Bon, jan misye alèz l ap pale, ou konprann? Trè alèz. Trè alèz, valè moun nèg sa tiye deja. Donk, valè moun li pran lajan pou yo. Moun di 6 mache, moun mache di 6 pa ret lajan menm ak nèg sa. Chak madi, l ap ransone pran lajan nan men moun mache di 6. Donk, nou espere ke lajistis ap fè chimen l, donk l ap fè l. Misye gen yon 45 nan men l, donk fòk li bay 45 lan. 45 la pa bay, fòk misye al bay 45 lan kote l kite l la. Misye gen pou l al Tòbèk. Misye gen pou l al Tòbèk. Aswè a l ap yon pe twò ta, m panse depi se nan pral Tòbèk ansanm ak misye pou misye bay 45 ki nan men l lan, bay 12 ki te nan men l lan, ki te kote l t ap tòsyone popilasyon. Nan okazyon an, direktè. Bon, le mo se ke lapolis nan Sid, de konsè avèk komisè gouvèneman, Mèt Richemond, n ap fè tout sa nou konnen pou nou evre ansanm afen ke dosye bandi a, li konnen yon tèm, paske fò popilasyon an viv e an tout, sesi an tout kyetid. M panse ke nan moman n ap viv la, yon nèg si bandi a se te rèv ou, pa enskri, paske bandi pa pwofesyon. To ou ta, ou mèt komèt aksyon sou aksyon an plizyè lye, w ap fini nan men lapolis. E lapolis detèmine pou ke li fini avèk dosye sa. Li ka pran tan, paske se pa yon bagay ki fasil. E menm sou deklarasyon Ati, l ap di w ke lè lapolis dèyè l, li gen antèn, li gen mobil. E m panse ke popilasyon an vin konprann tou, si lapolis avèk lajistis ap travay, se pou sekirize w, se pou perenize w, se pou omwen tou popilasyon an ranje l di kote de lapolis, pou ke lapolis kapab jwenn enfòmasyon yo a tan e pou l fè travay ki se debleye bandi yo kote ke yo ye a tan, afen ke popilasyon an kapab vake nan okipasyon l an tout kyetid despri. Mèsi. Yon bagay m ta di misye, di kòman w tiye Jean Claude. Ti Ati. Jean Claude li ka pale kòman l tiye Jean Claude. Ah, nou pa banm nan pale nan medya yo? Wi, pale non, pale non. Jean Claude, Jean Claude, dan la Mwen pa tiye Jean Claude. M konn kòman Jean Claude mouri. Konminezon, asosyasyon.